otomatik pou moun yo toujou la ap ba l sansasyon pou l kenbe. Tchoul bandi a li menm li pa gen tout moun sa yo, l oblije ou pe pa peye, ou prale. Bandi a mèt pa peye, l ap rete. Ou mèt ale. Sa w tande a tou plenyen nan mouda m. L ap plenyen. L ap plenyen kounye a, l pa plenyen pou Tetamix ankò non. Li plenyen pou bandi a kounye a la. Li plenyen pou bandi a. Gon lè ou fon gwo kont. Li di ban, si l kite yon kote, bandi a dwe kite tou. Bandi a di pa gen kaka konsa. Bandi a di ban m di w yon pawòl. Ou konn sa w konn fè kòm moun ki renmen lajan? Ou konn konnen moun ap joure m, ou pote biznis ba yo. Ou konn konnen moun ap joure m, ou pote biznis ba yo. Ou pa ka di m pou m kite platfòm Tetamix lan. Pa gen kaka konsa. Zen pete antre yo. Mwen, kote m ale a m ba l jan l ye a, m di se pa manti. M di 1, Jimmy Danger konn ap plen mouda l ou pot biznis ba Jimmy Danger wi. Wiser masisi pwès. Gwo Jera konn kanpe anfas li ou pote nou dakò pou n pote ba li wi. Fò dakò li menm tou pou l rete. Li pa ka kite. Alò si nou dakò pou n pote ba moun sa yo, m ap sipòte w ladan l, men li menm tou pa ba l presyon. Paske si l pa gon platfòm, li p ap ka emèje jan l vle a. Paske fò l gon platfòm pou l emèje. Tetamix pa benyen kòb nan men l. Depi l anlè. Tou lè 2, li bon pou Tetamix, li bon pou li. Tetamix li menm, non sèlman l bon pou li, jan m di w la, pou moun ka vin gade, paske l gon atis anlè, ou konprann sa m di w la? Epi li menm, li peye lè l vle a, li bay kòb lè l vle a, paske l gentan konnen li gen yon avantaj, li gen popilarite l genyen yo pou al konble live Tetamix. Men ou pa gen anyen non. Epi l pete, li di woy! Fò m tounen avèk squad la. Fò m tounen a squad! M di, ah cheri, ki squad sa w pral tounen a squad sa la? Ou gentan voye kaka deja. Oh non! Se kreten ki fè m pèdi squad mwen. E paske yo t ap joure l nan fowòm. Y ap joure l nan fowòm. M di, pa gen kaka konsa. Si n ap joure nan fowòm nan kont atis mwen an, m ap kite la. M pito pèdi squad la, m di, ah bon, ou wè li? Ou wè sa w di? Ou pito pèdi squad ou a pou li. Men èske li menm, li te pèdi pa l yo pou ou? E chak jou m ap moute moral li, wi. Epi w wè l vin kanpe konsa la, vin bay la. Èske w wè li menm li pèdi squad la, li pèdi fo nation yo pou ou? Ou pèdi squad la pou li. Li menm li p ap pèdi fo nation yo pou ou. Depi la fò w gentan pran men w. Se men w pou pran. Ou pa ka panike si l p ap sòti sou yon platfòm. Ou konprann baby? E sa l di a se verite. Li toujou wè moun ap bay sa. Gon gwoup, gon bagay ki rele, gon blogè ki rele Fò m pale. Fò m pale a genlè kanpe anfas bandi a depi lontan. Li pa janm pwomote bandi a. Li pa janm fè anyen pou bandi a. Men, tchoul bandi a se patnè Fò m pale. Se youn nan moun k ap vann, k ap vann tchoul bandi a byen avèk pwodui l la. Li tou repete l sa l di fò m pale nan mouda m tout tan. Ou pa janm kanpe fò m pale non. Nan mouda m. Ou pa janm di fò m pale anyen. Epi jounen jodi a w ap vin di m sa m dwe fè a Tetamix. Jounen jodi a w ap di m sa m dwe fè a Tetamix, m pa konprann. Jounen jodi a w ap vin ban m, w ap vin di m sa m dwe fè a Tetamix. Ou pa ka fè sa. E sa l di a se verite. Sa l di a e verite. Si w nan konkòda a fò m pale. Fò m pale se afè pa w. W ap peye l otomatik. Ou pa janm ka bride fò m pale pou w pa frape l. Menm si w di w pa la fò m pale, fò m pale toujou ap fè ti frape l. Men w pa ka bezwen li menm tou pou l sòti nan platfòm Tetamix lan. Pase youn bezwen lòt nan sans sa a. E pa de bagay m konn ap jere pou yo non anvan. E pa de bagay m ap jere pou yo non. Epi jounen jodi a la l pa pè l pa krent pou l ap pouse m nan dlo a wi papa. Pou m tonbe wi, pou m neye pou kò m wi. E gen moun k ap di, oh non, twòp bagay ou konnen pa dwe pa. Non, non, e li menm, si l te respekte m, li konnen m te konnen yon pakèt bagay, li pa dwe pouse m nan dlo a pou m mouri. E si m pa t gen fòs pou m goumen pou tèt mwen oubyen m pa t gen estrateji pou m jwenn nation sa yo vin fè bas pou mwen? Kaka voye. Ti gwoup fo nation yo a t ap anvayi m e yo te kòmanse. Ou wè tout sa m te konn fè k byen pou yo, se yo menm ankò y ap vire kont mwen pou yo frape l nan figi m. E jounen jodi a l tèlman pa gen konn sa pou l di, ou wè l trete m kòm anplwaye kounye a? Ou wè l trete m kòm anplwaye? Sa vle di ou wè nan ki nivo moun nan rive? Ou wè nan ki nivo moun nan ye? Alò tout sa yo se bagay m ap jere. Men Ralph poko janm konprann sa. Ralph petèt panse moun yo tèt anba. Non, tout moun wè. Lè w te konn ap plen mouda yo, se nan menm yo konn ap kriye, nan zòrèy mwen y ap kriye. E mwen menm, yo dòmi yon kote, epi m pot tèt mwen ba Ralph a tout Sankan, a tout Pè Jojo pou n dechifre. Non sèlman